Nou konn sa l ye deja, so m vle nou abone nou a Pam TV sou YouTube, follow li sou Twitter, Instagram, like paj la sou Facebook pou konn tout sa atis yo ap fè nèt, pou n konn kisa UX ap fè. Nou konn bagay yo deja. Pam TV UX Raymond. Bonjou, bonswa avèk tout super abòne Pam TV yo. Ebyen maten an la nou gen yon lòt videyo pou ou konsènan Wendy King. Ebyen atis la fè anpil deklarasyon e konfime anpil bagay ki te ap pale sou maladi li a. N ap tounen touswit pou n kapab ba w plis enfòmasyon. Ebyen nou retounen byen rapid pou n kapab enfòme w sou tout sa k ap pase nan mizik ayisyèn nan. Ebyen, san n pa pèdi tan, n ap di w ke nan dènye moman la, te gen anpil deklarasyon k fèt e te gen anpil pale anpil akoz ke Wendy te fè yon foto avèk Blaze One. E nan foto a nou t ap gade ke Wendy pa t nòmal, pa t twò byen. Gen anpil atis ki te deklare, ki te di ke se depresyon, ki te di ke se kapab pwoblèm atis la genyen entènman oubyen nan fanmi l tou sa, ki mete l nan sitiyasyon sa. Ebyen, Wendy ta kapab avanyè oubyen yè, pibliye sou kont Twitter l pou l bay pi bon enfòmasyon sou sa ke l te genyen an. E ta sanble se pa ni depresyon, ni yonn nan sa moun yo t ap di a, ta sanble se maji ke l ye, oubyen yon moun k ap fè maji dèyè Wendy. Ebyen, men kisa atis la te pibliye sou kont Instagram ni, kote ke li di, Di majisyen yo, Bondye twò renmen m, bitasyon an twò gwo Leyogàn. Se yon fason pou atis la di ke ti bagay ou tèl fè dèyè m nan, Bondye twò gran, li pa t ap ba w opòtinite pou fè m oubyen pou touye m. E mwen menm, se Leyogàn mwen soti e bitasyon m nan se yon gwo tonton bitasyon ke l ye. Ebyen, nan moman an la, gen anpil rimè k ap pale, gen anpil bagay k ap di, ki di ke se yon diskisyon ke Trouble Boy gen avèk Wendy konsènan albòm. Ta sanble nèg yo gen menm kritè nan albòm yo oubyen son yo ta soti menm jan, e depi lè sa diskisyon an pete. E gen menm rimè ki di se Trouble Boy ki ap fè maji dèyè Wendy. Donk nou pa konfime enfòmasyon sa, men Wendy, lè n ap gade l kategorikman avèk ni Trouble Boy ni Baky, n ap wè nèg yo pa gen yon bon lyen amitye, n ap wè toujou gon pwen k ap voye. But pou n ka toujou rete enfòme oubyen pou n ka konfime enfòmasyon sa, atis la pibliye sou kont Instagram ni kote ke li di mizik, li gon mizik l ap soti 31. Pa bliye ret tann mizik sa, e mizik sa pral bay anpil verite, gen anpil pawòl ki pral pale ladan l. Kote ke nou ap jwenn repons avèk kesyon sa, si se Trouble Boy ki ap fè sa tout bon. Nou panse ke pa pawòl li yo n ap jwenn kèk ti detay. Kontinye avèk dezyèm pati videyo a kote ke Carel Pèd li menm nan yon diskisyon avèk fanbase Wendy an, kote ke fanbase Wendy an, diskisyon sa pou n kapab pi byen konprann li, se yon diskisyon ki gen ant Paska avèk fanatik yo, kote Paska li menm jwenn apui Carel Pèd, e kote fanatik yo ap di bon, e konsa nou ye vre, nou ti sousou, nou pa renmen bay talan, e bourad, nou plis renmen ap achte figi moun oubyen pran yon moun nou jis pouse l. Ebyen se nan menm kontèks sa ke yo di gade Wendy nou t ap blo, nou pa t ba l sipò, e medya pa t kenbe l, se fanatik yo ki te konn al fè tout afè yo pou kont yo, al chèche mizik sou entènèt, but medya pa t pouse Wendy. Ebyen nan menm kontèks sa, pou n kapab pi byen konprann ke Carel Pèd di li menm, mwen vle rezoud pwoblèm sa wi, mwen ta renmen nou di m kilè, kijan, kòman m bòykote Wendy. M ap prezante eskiz piblik si nou pwouve sa. Epi m te kwè atis la ak tout fanatik li yo di pa bezwen, di pa bezwen, li di pa bezwen medya. Poukisa nou nan degwenn mwen ak bagay sa toujou? Donk se sa ke Carel Pèd li menm te di sou sitiyasyon kote ke fanatik Wendy yo toujou ap di ke medya ap blo Wendy, medya yo pa pase Wendy. Ebyen touswit Wendy ta pral reponn kote Wendy ta pral di, nou pa di nou pa bezwen medya non, patizan. Nou di si w nan pati pri, si w sousou, w ap fè travay la fòs kote. nou pa bezwen w e nou kanpe dèyè l. Donk se deklarasyon sa ke Wendy fè aprè ke li te fin jwenn e Carel Pèd ki t ap di ke pou yo pwouve l kibò l te di Wendy oubyen kibò l te bòykote Wendy. Donk mwen menm analiz pa nou se ke nou pa di ke medya yo bòykote Wendy o premye tan non. Wendy parèt yon fason ke, fason ke Wendy parèt la se yon fason kote ke li pa t al chèche medya yo. Li t al chèche pwouve talan li e li te chèche yon meyè fason ki se entènèt nan moman ki t ap mennen, kote ke gen anpil sit wèb tankou Dynasty, tankou sa k ap fèt, ki te la, ki te live, ki te toujou prè pou pran mizik epi fè moun yo jwenn mizik sa yo. Enben se sa k te pase pou Wendy. Donk se pa yon kesyon de medya ki te bòykote l tou sa. Annapre Wendy vin jwenn medya yo. Epi medya yo vin asepte ke piti sa gen talan, fòk nou pouse l, fòk nou ale avè l. Ebyen n ap di w ke nou rive nan bout videyo a. Pa bliye like, pataje videyo a tout kote, sou WhatsApp, sou Facebook, tout kote. Epi envite zanmi w abòne chanèl la, ou menm tou abòne chanèl la. Tchaw!